hello, bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa, se Bella Wendy Amoneye ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Ok, mwen salye tout ansyen abòne mwen yo, mwen salye tout nouvo abòne mwen yo tou. Ou menm tou ki toujou ap pataje videyo m yo sou tout rezo yo, sou YouTube, sou WhatsApp, mwen voye yon gwo big up pou nou. Mwen salye nou. Ok, videyo mwen vini avèl jodi an guys, li pa twò long. Jis mwen pat ka fè videyo yon sèl kou lè m te fè videyo premye fwa pou bagay pou kijan pou nou bwose bouch nou, pou nou retire move sant nan bouch nou. Se pa paske m di nou gen move sant non mezanmi guys. Jis pou si yon moun konsa, tankou lè w pataje l, yon moun ka ap li videyo an epi li jwenn li, ok? Nou konnen m renmen nou anpil. Mwen pa derespekte pèsòn, ok? Ok, lè w fin bwose bouch ou avèk, jan w wè m te moutre nan videyo an deja, ok, pou rense bouch ou an, kijan w pral fè? Paske se pa tout moun ki gen kòb pou yo achte dlo pou yo rense bouch yo, ok? Men kijan w pral fè pou rense bouch ou. Ok, w ap pran yon tas dlo, epi w ap mete yon ti bikabonat ladan l. W ap mete yon ti bikabonat ladan l. M pa mete anpil guys paske mwen pa bezwen, m jis ap fè videyo, epi yon ti ji sitwon. Ok, si tout fwa, epi lè fin ou brase l. Ok, mwen menm aprè m ap brase l. Paske mwen pa menm bezwen l menm, se jete m pral nik jete l, ok. Si tout fwa ou pa ta vle fè yon vè dlo avèk ji sitwon an, avèk bikabonat lan, ou ka jis fè vè tas dlo an ansanm avèk yon ti bikabonat sèlman, ou pa mete sitwon si tout fwa ou pa vle mete l. Paske se pa tout moun ki alèz avèk sitwon. Paske gen moun ki pa renmen asid. Tankou n ap wè mwen menm lè m fè resèt tankou bagay manje, nou wè m pa met anpil asid nan sòs yo, nan vyann yo. Paske m pa renmen anpil anpil asid nan manje, ok? Men gen moun ki renmen anpil asid, sa se chwa moun nan. Gen moun ki pa renmen l, ou pa ka kont li tou, ok? Paske si tout fwa ou santi w mal alèz ansanm avèk sitwon an, mwen di nou, ou ka jis mete yon tas dlo epi yon ti bikabonat sèlman ladan l. Ou di mwen, si w tout fwa ou pa vle mete bikabonat lan ansanm avèk ji sitwon an sèlman, paske gen plizyè fason ou ka fè l, m pa bezwen fè 50 videyo pou sa. Ou ka pran yon tas dlo epi ou pran yon ti sèl, yon ti sèl epi ou mete nan dlo a. Men si tout fwa ou mete bikabonat lan ansanm avèk sitwon an, ou pa bezwen oblije ajoute sèl lan, ok? Konprann byen sa m di an. Si ou mete sitwon an ansanm avèk bikabonat lan, pa ajoute sèl lan. Jis lè w fin bwose epi souke l nan bouch ou, kite l fè yon ti tan epi w ap jete l. Men si tout fwa ou pa mete sitwon ansanm avèk bikabonat lan, se sèl la w chwazi mete, w ap jis mete ti sèl la ladan yon kiyè sèl epi w byen bwase l, ou fè l menm jan, ou souke l nan bouch ou, kite l fè yon ti tan aprè sa, aprè bwose a wi, ou rense bouch ou ansanm avè l, epi ou jete l. Ok guys. Si tout fwa ou pa gen sèl fen, se sèl grenn nan ou genyen, ou ka jis met sèl grenn nan epi ou brase l, ou bat ou fè l fen. Aprè bwose an pou ka mete rensaj la, pou rensaj bouch ou. Ok, ou kite l fè yon ti tan, bouch ou ap vrèman, vrèman, vrèman bon. Ok guys, pa bliye si w te renmen ti videyo sa, pa bliye abòne, pataje, like, ou menm tou si w gen chanèl epi w tonbe sou chanèl mwen ou jwenn ti videyo sa, pa bliye abòne, abòne, kite yon kòmantè pou mwen epi pou di m ke w abòne ansanm avè m, make sure ke w pa ban mwen l fake, ou abòne ansanm avèk mwen vrèman, epi mwen menm mwen pral remèt ou li back. Ok, paske mwen pa rasis, mwen abòne avèk tout moun ki abòne avèk mwen, e gen moun ki pa menm abòne ansanm avèk mwen, ki pa menm pase m vizit, mwen toujou kite abòne pa l la, paske moun pa bezwen abòne avè m vrèman pou m abòne ansanm avè l. Moun nan chwazi abòne avè m, ok, mwen menm si moun nan ap fè yon bon travay sou chanèl li, li ka pa menm abòne ansanm avè m, mwen abòne avè l, ok? Paske yon grenn abòne pa anyen, don't touch, ok? Yon grenn abòne pa anyen. Ok guys, pa bliye mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!